Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Mireille Cooking Channel. Mwen gen kèk jou m pa t fè videyo, but ou konnen, m t ap tann pou m te lage 2 resèt pou nou. Jodi a, resèt mwen pral mete lage pou nou la, se makawoni foure. Makawoni boure a, ou ka fè l avèk makawoni sa, men ni, m ap montre nou ni byen, ou ka fè l avèk makawoni sa, paske makawoni sa, w ap ka boure vyann nan anndan li. Makawoni sa tou, si w pa jwenn sa ou fè l avè l, men w ap pran anpil pasyans pou mete vyann fas la anndan l. Ok, makawoni boure a, ou bezwen fas, ale, w ap, depi ou abòne avèk chanèl mwen an, w ap jwenn fas la sou chanèl la. Paske fas la nan chanèl la, fas la pou boure makawoni an, ou ka, ou fè l avèk ground beef, ki se vyann moulen, ok? So, ou kapab wè desen an ki sou ekran makawoni an, kankou lòt nasyon yo, yo mete yon sòs anndan makawoni an. Oubyen, ou ka mete tomat. Ou wè tomat la sou li, ou ka mete tomat, rache ti tomat, ti zonyon, mete sou li. Mwen menm, mwen vle fè pa m nan pou l pi gou, mwen mete, mwen fè fas la avèk vyann moulen, epi m ap boure makawoni an avè l. Kounye a, mwen fè yon ti vyann, ou ka fè yon ti vyann kabrit oubyen yon ti tèki, ou fè li, aprè sa m pral moutre nou lè m fin boure makawoni an kòman li pral soti, ok. Rete avè m, gade avèk mwen, so nou pral bouyi makawoni an. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral ouvè, nou pral lave men, ok. Mwen mete dlo a bouyi pou makawoni an kwit. Mwen mete yon moso bwa seleri ladan l, mwen mete yon ti sèl ladan l, epi mwen mete yon ti tak lwil, epi m pral mete yon ti poud laj. Nou wè sa? M mete yon ti poud laj ladan. Ok. Kounye a dlo a ap bouyi. Nou retounen, kounye a dlo m nan bouyi, kounye a m pral mete makawoni an. N ap tounen. Ok, nou retounen pou nou montre ou kòman makawoni boure a fèt, soti. Ou wè men makawoni an, m te moutre nou lè dlo a nan dife a, m te moutre nou lè m mete l. Ou wè lè dlo a fin bouyi, pa kite makawoni an fè anpil, 6 ou 7 minit pou nou kite l fè pou li, pou l pa kraze. Nou wè makawoni pa m nan, li pa kraze. Nou wè jan m kenbe l nan men m, mwen kite l fè 5 minit, m gade l sou 5 minit la, l poko bon, m ba l 6 minit. Ok? Kounye a, kisa m pral fè? Se yon resèt easy, ou ka prepare ti manje sa nan ti manje midi ou, ou pa vle kwit diri, ou ka achte yon ti ground beef. Depi w abòne avèk chanèl Mireille Cooking Channel a, ou pral wè tout ti resèt ki easy pou w kapab prepare, ok? So, m kòmanse avèk vyann nan, m pral boure vyann, m pral boure makawoni an. Kounye a, m ap boure makawoni an, m kenbe l konsa pou m ka foure makawoni an anndan. Ok. M boure l, m kite l sa la konsa. Epi m tounen nan bò sa. M tounen nan bò sa. M boure l. Epi ou mete l nan asyèt w ap mete l la. Sa se nan asyèt m ap mete l la. M mete l nan sa. Nou wè jan m boure l byen? Gade byen. Yon ti resèt byen izi, li trè gou. Fas la ladan l, li gou. Ok, kounya la, resèt mwen an fini. Sa nou wè men makawoni boure a, nou wè kòman menm lave m ka manyen l. Nou wè kòman m boure vyann nan anndan l, men yo. Kounya la, pou prezante makawoni sa sou tab la, ou prepare yon ti vyann konsa pou moun nan manje avèk makawoni an. Ou prepare yon ti vyann konsa nan makawoni an, men ni, ou mete sou tab la pou moun nan manje avèk li, men ni. Avèk sa la, men resèt mwen, men ni, makawoni boure a. M prepare l konsa. Nou wè mwen boure li, men ni men resèt la. Yon ti resèt trè easy. Yon ti resèt trè easy. Ou prepare l sou tab la, mete la pou mesye a lè l vini pou l manje. L ap kontan nan kay la. Nou wè makawoni an, nou wè kòman m boure l. Se e li ki rele makawoni boure a. Mwen prepare vyann nan. Ok, m prale pati pou dezyèm resèt la. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade mwen, pou nou te gade videyo sa. Pa bliye like videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Mireille Cooking Channel. Sou chanèl sa, n ap jwenn tout bon resèt yo, tout bon videyo yo e tout manje ki gen bon gou yo. Ok, mèsi. Bye bye dèske nou te pran tan nou pou nou te watching me. Bye, see you pou next video.